Bondye ka fè yon bagay ke lòm pa ka konprann e lòm pa ka eksplike nan konpreyansyon imèn yo pou ou. Men si e sèlman si ke ou kwè. Donk si w kwè sa m di a, pa pase sou videyo sa, an nou rete pou nou priye ansanm, paske pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. E sa fè ke nou gen yon tèm jodi a ki di, Bondye ka fè sa lòm pa ka konprann pou ou si ou kwè. Si ou kwè Bondye ka fè yon bagay ke lasyans pa ka konprann, ke tout lòm met ansanm yo pa ka esplike sa nan konpreyansyon imèn yo, sa depase yo. Bondye kapab fè sa si ou kwè. Bonjou, shalom, shalom, bonswa, e fanmi Apot Fan. Mwen salye nou dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mwen kontan rankontre nou ankò pou yon moman de priyè. Kote nou pral mande Bondye yon mirak pou ou. Yon mirak ki depase konpreyansyon lòm, yon bagay ke lòm pa ka eksplike. Jodi a se vandredi, se jou nou fè priyè de mirak. Pa bliye ke randevou nou se toujou chak lendi, chak mèkredi e chak vandredi dans la soirée. Pa bliye ke avèk Bondye, enposib pa egziste. Donk, moman de priyè ke nou pral pase ansanm nan, donk nou espere ke Bondye fè de grandes choses pou ou. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, pataje avèk yon lòt moun, kite yon kòmantè, pa bliye peze klòch notifikasyon an, yon fason ke ou pa rate nan okenn videyo, nan okenn mesaj ke nou ta lage sou chanèl la. E mwen swete ke w pataje chanèl la ak yon lòt moun, e konsa ou va pèmèt ke nou touche plis moun pou la glwa de Dye. Bondye beni w, nou salye chak zanmi ki toujou pran le tan pou pataje priyè yo, ke Bondye beni nou. E gen anpil moun ke nou jwenn de kontak, nou jwenn ki rele nou, ki ekri nou, se pa rapò yon zanmi ki pataje chanèl la avè l. Mwen swete ke Bondye beni nou pou sa, ke gras Bondye kouvri nou. Donk nou di Bondye mèsi anpil pou ou menm ki ap fè yon gwo travay. Les amis de Hinche, mèsi anpil. Nou remèsye zanmi Mayisad yo, zanmi Tomasik yo, zanmi Saltadè yo, zanmi Sèk Alasous yo ki ap pataje, ke Bondye beni nou. Zanmi Le Sports yo, nou swete ke Bondye beni nou, espesyalman frè Dodo. Bondye beni nou. Nou salye zanmi Okap yo, zanmi Piyon yo, zanmi Gonayiv yo k ap fè yon travay ekstraòdinè. Nou remèsye zanmi Sendomeng yo pou bèl travay ke y ap fè sou chanèl la pou pèmèt ke nou grandi. Nou beni non Bondye pou sa. Nou remèsye zanmi ki Kanada yo, zanmi ki Etazini yo, zanmi ki Chili yo, zanmi ki Brezil yo, donk ki ap fè yon travay espesyal pou paj la kapab touche plis moun e pou priyè nou kapab rive pi lwen. Nou salye yo dans le nom de Jésus-Christ. E donk si nou ta retounen ankò, fò nou ta salye yon fason espesyal zanmi Tomasik yo, zanmi Saltadè yo ki kanpe djanm pou fè priyè sa rive pi lwen. Ke Bondye beni nou abondamman. Zanmi Tè Sale yo, Bondye beni nou. Zanmi Wanament yo, zanmi Jan de Nant yo, gras Bondye kouvri nou, les amis de tout monde, de Lascahobas, ke Bondye nan konpasyon, nan mizèrikòd li, kache nou, kouvri nou, pwoteje nou. Nou pa ap site non tout moun pou nou pa rate yon non, pou pa gen jalouzi, men nou konnen ke kote w ye a, Bondye beni w, mwen pa konn non w, men Bondye konn non w, ou menm ki ap pataje, ou menm ki ap kòmante, ou menm k ap fè yon lòt moun retwouve chanèl sa, ke pòt syèl la kapab kontinye louvri sou lavi ou, paske avèk Bondye, anyen pa enposib. Donk, nou pral lapriyè Bondye, nou pral remèsye Bondye e pou sa l fè nan vi w deja, e osi ke nou pral mande Bondye pou l fè yon mirak nan vi w. Gen de bagay ke ou fè anpil efò deja. E gen de bagay lòm ka fè, gen de bagay ki depase konpreyansyon imèn, gen de bagay lòm nan pa ka eksplike, gen de bagay ki pral travèse w, menm ou menm, ou pa ka eksplike sa, ou pa wè solisyon, ou pa wè pòt de sòti, kòmsi w ap imajine kot Bondye pral fè l, kot Bondye pral pase, kòman sa ap fè fèt nan vi m, èske se vre? Gen bagay ou ka kesyone, w mande, èske mwen m ap soti nan sa m ye la? Èske mwen ap gen yon pòt ki louvri pou mwen vre? Pafwa ou konn ap lapriyè, men dans la réalité, au fond du cœur, ou pa wè pòt de sòti a vre, ou pa wè kote espwa ye. Men mwen vin di w ke pa limite Bondye nan sa w wè, pa limite Bondye nan kote w wè chemen, paske Bondye gen kapasite pou l trase chemen kote k pa t janm genyen chemen. Bondye ka fè chemen sou lanmè a menm, li ka fann lanmè a ba w pase, li ka kraze miray la ba w pase, li ka trase yon chemen sou montay la pou l fè yon wout pou la premyè fwa nan yon zòn pou ou menm ou kapab jwenn pou pase. Bondye ka louvri pòt nan yon miray menm pou pase. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Sa fè ke gran sijè ke ke n genyen, se avèk Bondye, mo enposib la pa egziste. Donk, nan sitiyasyon w ye a, jèn fi, jèn gason, pa gen anyen ki etone Bondye. Li di sa nan Jeremi 32, vèsè 27, li pral di, Kisa mwen se Letènèl dèzame, se Bondye tout moun sou latè, kisa ki ka etone m? Kisa ki ka etone m? Kisa ki ka fè m pè? Kisa ki ka yon sezisman pou mwen? Anyen pa etone Bondye. Nenpòt sitiyasyon ke w ladan l, sa pa etone Bondye, paske Bondye konn sa k te pase, sa k ap pase, sa k pral pase. Donk, Bondye konnen kò w, pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Donk, e sa fè ke moman sa, se yon moman de mirak, bagay ki enposib a lòm. Se li nou pral mande Bondye pou l fè bagay ki enposib, bagay ke lòm pa ka konprann, bagay lòm pa ka eksplike kòman sa fè fèt. Lòm pa ka konprann kòman sa fè fèt. Donk, se sa nou pral mande Bondye pou l fè yon bagay ke lòm pa ka eksplike kòman sa fè fèt. Paske gen de bagay nan vi w, sè m, frè m, pou l ta fèt, fò w ta fè 10 an de travay, fò w ta touche omwen yon 2000 dola ameriken pa mwa pou sa ta reyalize nan vi w. Gen bagay ki pou ta reyalize nan vi w, fò ta gen moun aletranje. Men Bondye ka fè l, e lè w rive aletranje, lòm p ap ka eksplike sa. Lòm pa ka konprann kòman w fè rive aletranje. Gen de bagay pou l ta fèt nan vi w ane a, fòk ou ta travay gwo kote, kòman w fè marye d'une façon extraordinaire konsa? Kote w jwenn tout lajan sa? Kote w jwenn kay sa? Kilè w gentan fè kay? Kilè ke w lanse yon maryaj ou gentan fè kay ou kisa? Lòm pa ka konprann rezilta sa, men Bondye ka fè l, Bondye ka fè l. M vin di yon jèn fi la, m vin di yon jèn gason la, m vin di yon mesye, yon madam, m pa konn ki atant ou, m pa konn ki dezi w, m pa konn ki swaf ou, m pa konn ki bezwen ke w te genyen, men mwen vin di w Bondye ka ba w yon rezilta ke lòm pa ka konprann, menm ou menm nan konpreyansyon imèn ou sa depase w. Sèlman w di Dieu l'a fait. M te chante pou l di m pa konn kòman m fè m konsa, se gade m gade m wè m konsa, li di yon sèl bagay ke m konnen Bondye fè l. M pa konnen ni pou ki ni kòman. M pa konnen ni pou ki ni kòman, men Dieu l'a fait. Donk se sèl sa l konnen, se Bondye k fè l. Li pa konnen ni pou kisa, ni kòman Bondye fè l, men Bondye fè l, se Dieu qui l'a fait. E sa fè ke jiska prezan gen de bagay k ap reyalize nan lavi des hommes de Dieu, des femmes de Dieu, de moun ki kwè nan lapriyè, de moun ki kwè nan Bondye, yo pa ka esplike sa, yo sèlman ka di Bondye fè l. Bondye, kòman w fè gen pitit la, m pa konnen, Bondye fè l. E pa m tande matris ou te anlve w gen pitit, m pa konnen, Bondye fè l. E pa m tande doktè te di matris ou pa bon, ou pa ka fè pitit, kòman w fè ansent la, bon ansent deyò matris, m pa konnen kòman sa fè fèt, men Bondye fè l. Kilè? E pa w te di m ou pa t gen fiyanse, kòman, kilè maryaj gentan lanse la, epa w pral marye, epa w gentan marye a, bon ou te avan ou te di ou pa gen fiyanse pou w gentan marye, m pa konnen, Bondye fè l, li te pwomèt l ap fè l ane a, li fè l. Sa se mirak, sa se yon bagay ke lòm pa ka esplike. Bon pitit, ou te di ou pa gen moun lòt bò, ou pa gen kòb, ou p ap travay, kòman w fè aletranje, kòman w fè gen viza, tout bagay regle pou ou? M pa konnen non, Bondye fè l, Bondye fè l, m pa konn kòman l fè l, m pa konn poukisa l fè l, men sèlman m te kwè Bondye fè l. Kòman w fè gentan gen kay la? Kòman w fè gentan gen biznis sa? Oh, ou gentan gen yon gwo biznis, tout a felisitasyon, m wè ou t ap travay di ou te gen kòb sere, m pa konnen non. Men mwen m pa konn kòman kòb la fè rantre non, men se gade m gade Bondye fè l. Bondye mete yon moun sou wout mwen, li fè l. Bondye louvri yon pòt pou mwen, li fè l. Se wè m wè Bondye fè l, e sa menm mwen m pa ka esplike. Sa etonan, sa etonan, lòm nan sezi, ou pa gen okenn mekanik lòm ki ka esplike sa. Èske w kwè Bondye ka fè yon bagay pou ou ke menm ou menm ou pa ka esplike l? Èske w kwè Bondye ka ba w yon rezilta ke menm ou menm ou pa ka esplike lòm li? Èske w kwè Bondye ka geri w d'une façon miraculeuse? Yon gerizon mirakilez. Donk, lè Bondye ap fè yon gerizon mirakilez, donk se yon gerizon san entèvansyon doktè. Donk, Dieu ka geri à travers la médecine, Dieu ka geri san medsin tou. Men jodi a, nou pa ap mande Bondye yon entèvansyon de la médecine, men n ap mande l yon entèvansyon dirèk. Yon entèvansyon dirèk. Èske w kwè Bondye ka geri w d'une façon miraculeuse? Donk, sètadi ke san entèvansyon imèn. Lòm pa ladan l ditou. Lòm pa ka esplike sa. Donk, lòm pou lòm, fò ta pran yon mwa pran kokobe. Fò ta pran 2 semèn de siwo. Fò ta pran yon operasyon. Fò ta sibi yon operasyon. Donk, tandiske Dye kapab fè l nan yon nwit, nan yon segonn, pandan w ap tande priyè sa menm, amèn, ou ka santi gon bagay ki mòde w, ki fè w mal, kote gen, kote doktè te di l pral fann nan, epi lè w pase men w pa wè boul la, lè w pase men w pa wè kis la, lè w pase men w pa wè tras timè a, ou pa wè tras enfeksyon an, lè w pase, lè w gade ou pa wè kote bagay la te ye, kote maladi a te ye a, nou pa wè sin moute, sin desann, nou al fè sonografi, doktè di w m pa wè tras maladi ankò, m pa wè okenn pwoblèm ankò. Alelouya, kòman w fè geri? Kòman? Kòman, kòman, lè w gade, lè doktè panse ke se operasyon pral fè, lè w gade ou pa okenn doulè nan tete ankò, ou pa okenn doulè nan rèl do ankò, ou pa okenn doulè, m pa konnen kote maladi a te ye, m pa konn kote l chita, m pa konn kote l twone, men yon sèl bagay m konnen, gon Bondye k konn geri san konprime, gon Bondye k konn geri san piki, gon Bondye k konn geri san te, gon Bondye k konn geri, alelouya, san ke lòm pa ba w menm yon fèy pou bouyi. Gon Bondye k konn geri, amèn, nan yon sonj sèlman ou leve geri. Gon Bondye k konn geri nan yon vizyon sèlman ou leve ou geri. Gon Bondye k konn geri pandan w ap tande priyè sa menm ou ka leve epi w geri. Ou gen dwa te chita epi lè w leve ou geri. Ou gen dwa te kouche lè w leve ou geri. Pandan w ap tande priyè sa menm ou gen dwa t ap mache nan espas la epi lè pou w al kouche dòmi ou chache doulè a ou pa wè l, ou chache enfeksyon an ou pa wè l, ou chache maladi a ou pa wè l. Dye konn fè, li ka fè, li ka refè l ankò. Atravè Labib, Bondye fè de bagay ekstraòdinè. Li fè de gerizon ekstraòdinè. E osi ke atravè senp priyè ke n ap fè sou WhatsApp, Bondye fè de bagay ekstraòdinè. E atravè priyè sa yo tou ke n ap fè sou YouTube la tou, Bondye fè de bagay ekstraòdinè. Èske ou menm ou kwè l sèlman? Se lafwa sèlman ke w bezwen. Se lafwa w bezwen. Pa bliye ke nou nan yon tan de gras, nou nan yon tan de favè, nou nan yon tan de mizèrikòd. Donk, dans la grâce de Dieu, Dieu fait de bagay ke pou lòm ki pa menm merite l. Donk, avè m, jèn fi, avè w m ap pale, jèn gason, mesye, madam, avè w m ap pale. Donk, pa imajine ke sa Bondye pral fè a se yon bagay ou merite. Non! Menm si w pa merite l, se posiblite Bondye fè l menm. Lè w pa merite l, m santi se m ta dosye a 80 ou a 100 pou 100 Bondye fè l paske li se le Dieu de la grâce. Bondye konn bay moun sa ou pa merite a. Bondye konn fè sa moun pa travay pou li a. Donk se kot Bondye sa ke nou pral avanse. Mande w pou kwè, mande w pou aji lafwa w. M pa konnen ou te gen a tante chans plizyè fwa deja ou pa reyisi. Ou te fè anpil refleksyon deja ou pa reyisi. Ou frape anpil pòt deja ou pa reyisi. Ou mache deja ou pa reyisi. Ou poze CV plizyè kote ou pa reyisi. Ou fè tout taktik, tout entèlijans pou te marye ou pa marye. Ou fè tout sa w te dwe fè pou te gen pitit la ou pa genyen l. Ou fè tout sa w te dwe fè pou te vwayaje ou pa vwayaje. Ou fè tout sa w te dwe fè pou te gen kay la ou pa gen kay la. M pa konnen ki jan de pwoblèm ke w gen nan lavi w. M pa konn ki jan de obstak ou genyen. M pa konn ki jan de bagay k ap trakase lavi w, ki rann lavi w san sans. M pa konnen kòman doulè a ye. M pa konnen kòman maladi a ye. M pa konnen kòman tèt chaje a ye. M pa konnen kòman w ap kriye nan mitan lannwit la. M pa konnen kòman w strese. M pa konnen kòman souvan fwa ou di moun ou byen, men an reyalite ou pa byen vre. Men yon sèl bagay ya, mazo takarabachaya. Yon sèl bagay ke m konnen, mwen gen yon Bondye ki tou pwisan, yon Bondye ke avèk li menm, depi se avè l n ap mache, mo enposib la pa egziste. Li ka fè yon mirak nan vi w. Li ka fè yon mirak nan vi w. Alelouya. Pa bliye jèn fi, jèn gason, mesye, madam, mwen toujou di w, mirak se sa lòm pa ka eksplike a. Se sa lòm pa ka konprann nan. Mirak se bagay Bondye fè san entèvansyon imèn. Mirak se bagay Bondye fè san ke lè l fin fèt, lòm nan chita, l di, kèt mesye, m pa ka konprann sa. Kòman sa fè fèt? Donk, e la, erezman, Labib di m ke Bondye m nan pa chanje, li se menm moun nan. E Bondye kanpe, l di sa nan Malachi 3 vèsè 6, oubyen Malachi, li pral di ke mwen pa chanje, je suis l'Éternel des armées qui ne change pas. Donk, li pa chanje, pa gen onm de varyasyon lakay li. Moun li te ye a, se sa li ye jodi a, se sa l ap kontinye ye. Donk, yè l te konn fè mirak, jodi a l ka fè mirak ankò nan vi w si e sèlman w kwè l. Bondye ka fè yon bagay ke lòm pa ka konprann. Nou pral lapriyè. Men, pèmèt ke m di w, èske w panse ke aprè yon dam ki te gen 12 zan pèt de san touche yon wòb li geri, èske lòm ka eksplike sa? Èske lòm konprann kòman sa fè fèt? Kòman yon nèg fè lonje yon baton sou lanmè, lanmè a fann? Èske lòm konprann sa? Èske ou menm ou konprann sa? Èske ou ka eksplike kòman sa fèt? Kòman yon moun fè yon bri epi yon miray tonbe? E pa nenpòt miray, miray ki gen kay ki fèt sou li. Èske ou panse lòm ka eksplike sa? Kòman yon nèg fè malad pandan 38 an, bò yon pisin, yon moun gade l, li di l leve, epi l leve mache? E kòman yon nèg fè ne avèg, yo pase labou nan figi li, nan zye li, epi li lave figi l, li wè klè? Èske lòm ka eksplike sa? Èske lòm ka konprann sa? Non, lòm pa ka konprann sa. Kòman yon moun fè tonbe nan yon tou lyon? Lyon ap chache moun pou l manje, lyon fè 2 jou l pa manje, yon moun tonbe nan twou a epi ke l soti vivan. Èske w panse lòm ka eksplike mirak sa? Èske lòm ka, èske konpreyansyon lòm ka rive la? Kòman yon moun fè tonbe anndan yon founèz ki chofe? Menm si l te chofe pou yon pen, m pa menm ale pou lòm non. Menm si l te chofe pou yo te mete pen, kòman fè pou lòm ta rantre anndan yon founèz pou kèlke minit pou l pa brile, l pa gen anyen, li pa rele, li pa kriye? Hein? Kòman sa? Èske lòm ka eksplike sa? Èske lòm, tandiske Labib di yo chofe founèz la 7 fwa de pli. Founèz la tèlman chofe fò, moun ki kanpe deyò, ki kanpe anfas founèz la mouri. Tèlman dife a fò. Moun k al voye Chadrak, Mechak e Abednego anndan founèz la, dife a tèlman fò, li touye moun ki te voye mesye yo anndan. Donk, ou ka imajine ke moun ki voye nan dife a mouri, epi li menm ki ret kanpe deyò l mouri, moun ki antre nan dife a pa mouri. Donk, se ke lòm pa ka eksplike sa. Se de rezilta ke nou genyen ke lòm pa ka eksplike, lòm pa konprann sa. E lè lòm gade, lòm tranble, lòm di, bon, anfen, nou pa konprann kòman sa fè fèt. E sa fè ke nou pral priye, nou pral mande Bondye pou l fè yon bagay ke lòm pa ka eksplike. Èske w kwè l, jèn fi? Èske w kwè l, jèn gason? Èske w kwè l, mesye, madam? Depi w kwè l, Bondye ap fè l pou ou. Depi w kwè l, pa tande priyè sa kòm dabitid. Pa tande kòm priyè abitid. Oh, m abitye tande priyè apot la, ban m tande l jodi a. Non, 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 pa tande l kòm abitid. Pa tande l kòm abitid. Pa tande l kòm abitid. Alelouya. Ou konn abitye tande priyè plizyè lòt òm de Dye deja, men pa tande sa kòm abitid. Men reyèlman, mete lafwa w solid pou viv yon bagay ki pwisan, ki terib pou la glwa de Dye. E sa va sèvi yon avansman pou wayòm nan. Bondye fidèl la. Bondye pwisan. Bondye k pa chanje a. Bondye gen tout kapasite a. Bondye gen tout pouvwa. Bondye depi se avè l n ap mache a, mo enposib la pa egziste pou nou an, paske avèk Bondye enposib pa egziste. Bondye sa, Bondye Abraram t ap sèvi a, Bondye Jakòb la, Bondye Izarak la, Bondye ke Samyèl te kwè nan li a, Bondye Eli te met tout konfyans li nan li a, Bondye ki te delivre Chadrak, Mechak e Abèdnego nan founèz de fe a, Bondye ki te delivre Danyèl nan fòs lyon an, Bondye ki te bay Àn pitit la, Bondye ki te bay Sara pitit la, Bondye ki te fann larivyè Jouden devan lepèp Izrayèl la, Bondye ki te kraze miray Jeriko a, Bondye ki te fann larivyè Jouden an, Bondye ki te delivre lepèp Izrayèl anba men Ejipsyen yo, Bondye ki pa chanje a, Bondye ki pa gen onm de varyasyon lakay li a, Bondye ki te la yè a, Bondye ki la jodi a, Bondye k ap toujou la, Bondye ki, amèn, alelouya. Bondye ki dote de tout kapasite, de tout pouvwa, de tout pwisans, de tout fòs la, Bondye reyèl la. Nan lè sa, Pè, mwen beni non, mwen glorifye non, mwen rann aksyon de gras a ou menm, mwen louwe w, amèn, alelouya, mwen leve non pi wo ke tout lòt non yo. Glwa, egzaltasyon, lonè, louwanj, remèsiman, tout se pou ou sèl yo ye, Papa. Se pou non kontinye beni atravè lavi jèn gason sa. Se pou non kontinye beni atravè lavi jèn fi sa. Se pou non kontinye beni atravè lavi mesye sa, atravè lavi madanm sa, atravè lavi timoun sa. Se pou non kontinye beni atravè lavi fwaye sa. Se pou non kontinye beni atravè lavi mezon sa ki ap tande vwa mwen, Senyè. Se pou non kontinye beni. Se pou non kontinye egzalte. Se pou yo wè atravè lavi yo ou se Bondye konn fè mirak la, ou se Bondye mèvèy la, ou se Bondye ekstraòdinè a. Senyè, mwen beni non, mwen glorifye non. Senyè, mwen rann aksyon de gras a ou menm, alelouya, pou sa w fè nan vi yo deja e pou sa ke w ap kontinye fè. Mèsi pou pwoteksyon ke w ba yo. Mèsi pou zanj ou ki kanpe otou de vi yo. M pa konn ki sitiyasyon difisil y ap travèse, men yon sèl bagay ke m konnen, si se pa t ou menm, si w pa t la, sa te ka pi grav. Gen la se konsa sa ta ye, si se pa t ou menm ki te Bondye, si se pa t ou menm ki te kanpe, si se pa t ou menm ki te avè yo. Alelouya, sa te ka pi grav, dlo a te ka koule pi rèd nan zye, lavi yo te ka gentan gaspiye deja. Men erezman ou se Bondye yo, e se sa ki ba yo fòs, se sa ki ba yo kapasite, ki fè yo ankò vivan. M beni non pou sa, m glorifye non pou sa. Men nan lè sa, Senyè, nou vin kote w pou lavi yo. M konnen w se yon Bondye ki konn fè gras, e sa fè ke m pa apwoche devan le trône de la justice, m apwoche devan le trône de la grâce, m apwoche devan le trône de la grâce, m apwoche devan twòn ki gen san Kris la ki te koule sou li a. M apwoche, amèn, devan twòn ki make lagras. M apwoche devan twòn kote y ap sonje, amèn, gen yon san ki te koule pou nou, gen yon kalòt ki te pran pou nou, gen yon kout pye yo te pran pou nou, gen yon kout frèt Jezi te pran pou nou, gen yon maklou, amèn, Kris te pran pou nou. E sa fè ke nou apwoche devan twòn sa, Senyè, amèn, pou nou reveye memwa, amèn, pou nou plede, pou nou fè w santi gen yon san ki te koule pou jèn fi sa, gen yon san ki te koule pou jèn gason sa, gen yon san ki te koule pou mesye sa, gen yon san ki te koule pou madanm sa, gen yon san ki te koule pou timoun sa, gen yon san ki te koule pou li. Alelouya. Nou vin plede, nou vin, amèn, nou vin antanke avoka, nou vin antanke entèsesè devan twòn nan. E nou konnen gran avoka la avè nou pou nou fè w sonje, Pè, alelouya, gon sakrifis ki te fèt pou moun sa k ap tande priyè sa, Pè, gon sakrifis ki te fèt, gon sakrifis ki te fèt, men l ap soufri depi lontan. Tandiske pawòl la pral di, Pè, alelouya, li s'est chargé de nos douleurs, de nos maladies, Seigneur. Kris te chaje de doulè nou yo, li te chaje de maladi nou yo, Seigneur. Si l te pote doulè yo, li te pote tristès yo, li te pote chagren yo, li te pote mizè yo, li te pote povrete yo, li te pote tout sa ki pa bon yo pou nou menm nou te ka jwi sa ki bon yo. E sa pawòl la di, li te pote maladi yo. Si l te pote maladi yo, poukisa jèn fi sa malad ankò? Poukisa madanm sa pote yon maladi ankò? Poukisa timoun sa pote yon maladi ankò? Poukisa mesye sa pote yon maladi ankò? Yahweh, papa cheri m nan, Bondye fidèl mwen, Bondye reyèl la. Alelouya, si Kris te pote mizè yo, li te pote povrete yo, li te pote echèk yo. Alelouya, pou nou pa t pran echèk ankò, pou nou te mache de viktwa an viktwa, pou nou te mache de reyisit an reyisit, Senyè, pou nou te mache an jwa, Senyè, pou nou te gen lapè nan nanm nou, nan lespri nou ankò. Poukisa lavi oditè sa a twouble? Poukisa lavi l twouble? Poukisa li pa an pè? Poukisa, amèn, alelouya, li atriste konsa, chagren vle fin avè l konsa? Poukisa imilyasyon vle fin avè l konsa? Poukisa bagay la rèd nan men l konsa, Yawe? Ou se Bondye fidèl la, ou se Bondye pwisan. Kòman sa fè rete nan dimansyon sa konsa, tandiske ou se Bondye ki konn chanje sitiyasyon yo, ou se Bondye ki pa chanje a, ou se Bondye ki gen tout pouvwa. Ò, Kris te chaje de tout bagay sa yo deja. Èske nan wayòm nan yo dakò pou moun peye yon bagay de fwa? Èske yo ka peye yon dèt de fwa? Tandiske nan lajistis, nan peyi nou, se nan tan ke lòm, yo konnen sa, se lenjistis si yon moun ta peye yon bagay de fwa. Tandiske si m ta fin achte yon bagay deja, m gen fich nan men mwen, mwen peye kòb la deja, lè m pase pran l, pou yo ta di m konsa, malgre m gen fich la pou m peye ankò, yo gen prèv, yo gen so sou li, epi yo wè yo poko livre l, yo pa t make livrezon, enhen, fich la nan men m, Senyè, epi pou yo ta di pou m peye, pou m peye machandiz sa ankò, pou m peye akizisyon sa ke m te fè deja, pou m peye l ankò, sa se lenjistis, sa se lenjistis, Senyè, paske mwen te peye l deja. Si yon moun, Leta te di l ap pran 12 zan de prizon, avèk yon sòm petèt de 200 000 goud, li fin bay 100 000 goud la, apre sa li pran 12 an de prizon an. Donk pa gen okenn rezon ke Leta ka mete l nan prizon ankò. Pa gen okenn rezon yo ka fèmen l dèyè bawo ankò si l pa fè yon lòt bagay ki merite sa, Senyè. Men nan lè sa, Pè cheri m nan, nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, Kris te pran sa pou yo alakwa deja. Kris te pran doulè a pou yo alakwa. Kris te peye dèt peche a pou yo alakwa. Kris, alelouya, te pran kalamite sa pou yo alakwa. Kris te pran tristès sa pou yo alakwa. Kris te pran jouman sa pou yo deja. Kris te pran tèt chaje sa pou yo deja. E piske Kris te pran l alakwa, mwen vin kote w nan lè sa, Pè, alelouya, avèk fich sa nan men m vin mande livrezon pou dam sa, livrezon, amèn, de gerizon l lan, de libète l la, de delivrans li an, amèn, alelouya, mwen pase reklame sa ansanm avè l, amèn, glwa a Jezi. Sa fè m di ansanm avè l, se paske l ap tande priyè sa, Pè. E pandan l ap tande priyè sa, Yawe, se pou nou prezante, nou prezante an espri, an verite, devan twòn nan pou nou reklame sa ki pou li, Pè. E sa fè ke n ap mande w nan konpasyon, etann men de gras ou pou fè yon mirak aswè a nan lavi l. Etann men de gras ou pou fè yon mirak a lenstan menm, alelouya, nan kèlkeswa lè, kèlkeswa moman, kèlkeswa minit, kèlkeswa jou ke l ta tande priyè sa, Pè, ke w fè yon mirak, alelouya, pou glwa non w, ke w fè yon bagay ke lòm pa ka eksplike rezilta. Amèn, glwa a Jezi. Ou se Bondye ki konn fè de bagay ke lòm pa ka eksplike rezilta, lòm pa ka di kòman sa fè fèt. Amèn, alelouya. E lè lòm gade, lòm di sa depase m, sa depase m, m pa konprann, m pa konprann, se Bondye ki Bondye. M vle ke w fè yon bagay pou jèn fi sa, pou tout moun di se Bondye l la ki Bondye. M vle w fè yon bagay pou jèn gason sa, pou tout moun di se Bondye l la ki Bondye. M vle w fè yon bagay pou madanm sa, pou tout moun di se Bondye l la ki Bondye. Fè yon bagay pou mesye sa non papa, pou tout moun di se Bondye l la ki Bondye. Fè yon bagay pou fwaye a non, pou tout moun di se Bondye yo ak Bondye. Fè yon bagay pou fanmi sa Yawe, pou tout moun ka konfese se Bondye yo ak Bondye. E m konnen w renmen glwa, e m konnen ke w renmen glwa, m konnen w renmen glwa. Fè yon bagay pou manifeste glwa w non papa. Tanpri souple, amèn, alelouya. Gen yon otè k chante papa pou l di, ma victoire c'est ta gloire. Donk lè w fè yon bagay pou moun sa k ap tande priyè sa, se si e sèten viktwa l va sèvi yon glwa pou ou. Men gon kote gon otè chante pou l di Yawe, si w pa fè yon entèvansyon, si w pa vini, si w pa pote m sekou, tristès mwen va yon jwa pou ènmi m yo. Alelouya, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. E gen moun k ap tande priyè sa, Pè, tristès li ladan l lan deja yon jwa pou ènmi l yo. Ènmi yo an jwa sou lavi l, ènmi yo ap fete sou lavi l, e se jwa ènmi yo menm lè yo wè l Ayiti toujou, lè yo wè l pa ka vwayaje a, sa fè kè ènmi yo kontan, ènmi yo an jwa paske, alelouya, gon entèvansyon poko fè, amèn. E yo pral di echèk mwen yo va sèvi, amèn, yon jwa pou ènmi m yo, tristès mwen yo va yon jwa pou ènmi m yo, chagren m nan va yon jwa pou ènmi m yo, maladi m nan va yon jwa pou ènmi m yo, amèn, alelouya, doulè m yo va yon jwa pou ènmi m yo. Mwen se Bondye konn trè, amèn, ki konn transfòme sitiyasyon yo. Daniel pral di, c'est Dieu qui change les temps et les circonstances. Ou se Bondye konn chanje tan e sikonstans lan. Se ou ki te di nou pa enkyete n pou anyen, men tout sa konnen nou gen bezwen nou mèt mande w li lè n ap lapriyè. E pawòl la pral di nou mèt entèsede pou sen yo, fè tout sòt de priyè. lapriyè pou yo. Men nan lè sa, Pè cheri m nan, m apwoche devan twòn nan pou m entèsede pou yo. Alelouya. M ap fè priyè sa devan twòn nan pou m mande w yon mirak nan vi yo. Amèn. Pou ènmi an ka sispann, amèn, griyen dan sou lavi yo. Pè, fè yon bagay non, Pè. Gen moun, Senyè, tout tan l pa jwenn travay la, ènmi an kontan. Tout tan ènmi an wè l pa ka fè pitit la, ènmi an kontan. Tout tan ènmi an wè l pa ka marye a, ènmi an kontan. Tout tan ènmi an wè l nan mizè a, l ap mande an fransè, l ap mande an anglè, ènmi an kontan paske entèl depann de moun toutan. Li pa gon pòt, amèn, pou l rantre lajan. Li pa gon mwayen li menm pou l fè 50 goud, alelouya. Tout pòt li frape, amèn, yo pa louvri pou li. Men m konnen w se Bondye konn louvri pòt san kle. M konnen w se Bondye konn rache pòt a tout chanbrann pou bay pitit ou pase. M konnen w se Bondye konn gate plan ènmi an. M ap mande w fè yon entèvansyon, alelouya. Fè jèn fi sa souri non, Pè. Fè yon entèvansyon nan lavi jèn gason sa. Pote lajwa nan kè l non. Fè yon entèvansyon nan lavi madanm sa, nan lavi mesye sa. Pote jwa nan kè l. Fè yon mirak pou li la temwanye grandè w. Fè yon mirak nan vi l ke lòm pa ka esplike rezilta. Se pou ènmi an sezi l etone pou l di, kòman entèl fè vwayaje la? Kòman entèl fè, kòman yo fè rele entèl nan travay sa? Kòman entèl fè jwenn pwomosyon sa? Amèn, alelouya. E menm li menm li pa ka esplike l, la di sèl sa m konnen, Bondye fè l. M pa konn kote m pase m fè pwomosyon sa, men Bondye fè l. M pa konn kote, m pa konn kote sa pase, m pa konn kòman Bondye fè fè l, men yon sèl bagay ke m konnen, Bondye fè l. Alelouya. Se pou ènmi an sezi pou l mande kòman entèl fè pitit sa la, kòman entèl fè gen kay sa, kòman entèl fè gen, amèn, biznis sa, kòman l fè gen machin sa, kote l pase l vwayaje sa, kote l pase l marye sa, kòman l fè jwenn moun sa, kote l pase, alelouya, l kite Ayiti la, kote l pase l soti nan mizè, nan povrete sa, kote l pase l gen lekòl sa, kote l pase, alelouya, kote l pase l jwenn inivèsite sa, kote l pase inivèsite sa peye la, kòman inivèsite a fè peye, kòman timoun yo fè al lekòl ane la, kòman fwaye a fè pa kraze la, kòman mari sa fè retounen nan kay la, kòman sa fè pou, amèn, kòman entèl fè pa mouri la, kòman l fè geri la, kòman l fè pa fè operasyon sa pou m touye l nan operasyon an, kòman entèl fè pa lopital la ankò, kòman entèl fè kite prizon sa, kòman entèl fè kite mizè sa, ke ènmi an sezi, amèn, alelouya. Yawe, ke w fè yon bagay pou gon boulvès nan kan ènmi an, ke w fè yon bagay pou Danbala tranble, ke w fè yon bagay pou Tijan tranble, ke w fè yon bagay, amèn, pou la rèn dèzo tranble, ke w fè yon bagay pou bòkò malfèktè tranble, ke w fè yon bagay pou bizango tranble, ke w fè yon bagay, alelouya, pou tout malfèktè ki te leve kont, amèn, moun k ap tande priyè sa, alelouya, ke w fè yon bagay pou yo tranble, pou yo sezi, pou yo di, o, kòman entèl fè pase la? Kòman sa fè fèt nan lavi entèl? M pa ka konprann kòman sa. Men an konklizyon pou yo di se Bondye l ap Bondye. Pou yo di, a, gwo prèt Bondye a gwo vre. Fè l non, Senyè. Mwen raple m ke, amèn, alelouya, lè wa te di ke m ap lage mesye yo, depi yon moun pa adore mwen, m ap lage l nan founèz de fe a. E reyèlman, Chadrak, Mechak, Abednego te di, mwen p ap pwostène non, mon wa. E wa te fache, wa chanje koulè. Wa di, m lage mesye nan dife a pou m wè ki Bondye k ka vin delivre yo. E m sonje, Pè, Bib la pral di m lè Chadrak, Mechak e Abednego te soti nan founèz la, wa konfese se Bondye Chadrak la k Bondye, se Bondye Abednego a k Bondye, e l te pase pou tout moun adore Bondye sa. Yawe, m ap mande w nan konpasyon, nan mizèrikòd ou. Amèn, alelouya. Fè sa non pou jèn fi sa. Fè l pou li non. Gen anpil moun nan antouraj li, wi, ki va konfese se ou menm ki Bondye. Gen ki va adore w, gen ki va aksepte w. Gen bagay si w fè nan lavi fanmi sa. Alelouya. Gen anpil fanmi ki va kwè, wi. Paske gon moun la, gon dimansyon l malad, gon dimansyon l gon boul k ap kou moute kou desann nan vant li, gon dimansyon l pa ka dòmi nan mitan lannwit, gon pwoblèm ke fanmi lan konnen entèl genyen, si w sòti avè l ladan l, Senyè, se si e sèten, Yawe, yo va temwanye grandè w. M konnen w vle, m konnen w kapab, m konnen w gen ase de kapasite, men nan konpasyon, nan mizèrikòd ou, antanke Dye de gras, antanke Dye de konpasyon, tanpri souple, Papa, fè yon bagay non, alelouya, fè yon bagay pou jèn fi sa, Senyè. Lefètke l ap tande vwa mwen, lefètke l pran tan pou l tande priyè a, se si e sèten l kwè, amèn, alelouya. Fè yon mirak, marye l non, marye l d'une façon extraordinaire, alelouya. Fè ènmi an sezi non, fè antouraj li sezi non, pou yo wè tip de maryaj sa. Fè yon bagay non, papa, papa, papa. sante pou m di w pè, gon maryaj pou fè pou yon jèn fi, sa bay lòt jèn fi yo pasyans pou yo tann, sa bay lòt jèn fi yo di, a, Bondye fidèl vre, si Bondye ka marye entèl, e si Bondye ka marye entèl nan dimansyon sa, nan dimansyon de glwa sa, mwen menm tou, alelouya, Bondye va fè l pou mwen, amèn, glwa a Jezi. Fè yon bagay non avè l, Senyè, ki va sèvi yon lwanj pou ou, men osi ki va bay lòt yo fòs, Senyè. Delivre dam sa non, delivre mesye sa non, delivre jèn gason sa, delivre jèn fi sa non, rache pòt mete l deyò, louvri tiwa mete l deyò, e konsa l va temwanye grandè w, Senyè. Nou pa vin mande lòt bagay jodi a ke mirak. Nou pa vin mande lòt bagay jodi a ke yon bagay ke lòm pa ka konprann, yon bagay ke lòm pa ka esplike, se sa nou vin mande. Vin fè yon bagay non, Senyè, pou okenn doktè pa ka esplike. Vin fè yon bagay non, Papa, pou okenn matematisyen pa konprann. Vin fè yon bagay non, Senyè, pou tout nèg konn tire X yo pa ka konprann. Vin rezoud yon pwoblèm non. Vin rezoud yon pwoblèm ki manke yon man non. Vin rezoud yon pwoblèm, alelouya, ki te parèt enposib nan je matematisyen yo. Vin geri yon malad non, Papa, ki te enposib pou doktè yo. Amèn, vin ba yon delivrans non, Senyè, ki te enposib pou lajan. Vin fè yon bagay non, ki te enposib pou lèzòm entèlektyèl, Senyè. Vin fè yon bagay non, alelouya. Glwa a Jezi, ki te enposib, Senyè, ke lòm pa t ka fè, ke lòm te wè, amèn, sa difisil, li enposib pou yo, li kaziman enposib, Senyè. Amèn, alelouya. Fè yon bagay, Senyè, lè l ta esplike l pou tout moun ta di, kòman sa fè fèt? Mwen raple m ke, amèn, Labib pral di m lè Ana, lè Sara tande sa, li di tout moun ki va pran nouvèl sa va ri. Kòman mwen menm m pral fè pitit nan lè sa? M santi pou m di alelouya, fè yon bagay non, pou chak moun ki tande l ta ri, pou yo di, o, kòman entèl fè? Kòman bagay sa? M pa konprann sa w ap di. Èske se yon reyalite? Èske se pa nan yon sonj ou ye? Èske se pa yon rèv? Èske sa w di a se yon verite? Entèl ou di wi, entèl ou di wi, entèl ou di wi, alelouya. Fè yon bagay non pou gon moun ki met men nan machwè. Fè yon bagay non Senyè pou gon moun ki sezi pou l di entèl ou di wi, kòman sa fè fèt? Entèl ou di k marye a pitit. Entèl ou di gen pitit la. M pa konprann sa w di a. Entèl ou di vwayaje a wi. Ou kwè sa w di a? Ou si se entèl ki entèl ou di k antre Etazini an wi. Entèl ou di sa. A, m pa kwè sa w di a. Èske se vre? Èske se pa nan yon sonj ou ye? M mande ke gon diskisyon k fèt nan wayòm tenèb la. Yon diskisyon k fèt nan antouraj jèn fi sa, nan antouraj jèn gason sa, nan antouraj mesye sa, madanm sa. Pou tout moun ap kesyone. Entèl ou di geri a wi. Entèl ou di k pa fè operasyon l geri, entèl ou di sa wi, entèl wi, ou kwè sa, entèl pa lopital la ankò, entèl libere nan prizon, ou kwè sa, entèl ou yo di yo pa voye l Ayiti, entèl ou, a, m pa konprann sa w di a. Èske w si se entèl ki geri a? Èske w si se entèl ou di ou wè k ap mache sou de pye l la k pa kokobe ankò? Entèl bo a te fin ale a, ou di, ou si w di se entèl ou wè k ap mache dwat nan lari a? M pa kwè se wè pou m ta wè. Pou m di m te wè entèl. Èske w kwè se entèl ou wè ou di ki gen yon biznis ki chita ladan l lan, biznis se pou li a? Entèl wi ki gen biznis lan. Entèl ou di ou al lakay li menm kay la se pou li menm nan wi. Entèl wi, entèl ki gen machin nan wi. A, m pa kwè sa w di a. Se lè m ap mande, kòman w fè yon bagay pou moun ap etone, pou moun di yo pa kwè? Kòman w fè yon bagay? Amèn, alelouya, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Yawe, la Bib di m ou pa chanje, ou konn fè l deja wi, ou konn fè l, m sonje, amèn. Bib la pral di m konsa, gen yon nèg ki gen, amèn, ki te fondantan malad, depi lè l fèt, li fèt, amèn, li kokobe, li kokobe, epi lè Pyè pral di, m pa gen ni lajan ni lò pou m ba ou, leve mache, amèn. Aprè nèg la fin geri, gen yon etonman k ap fèt, tout moun sezi, amèn, alelouya. Y ap mande, èske se li? Èske se li? Gen moun ki di se li wi, gen moun ki di li sanble avè l. Amèn, alelouya. Amèn, tout moun pral sezi. Y ap mande èske se li? Mande kòm fon bagay pou jèn fi sa. Kòm fon bagay pou jèn gason sa, papa. Kòm fon bagay pou mesye sa, pou madanm sa. Se pawòl ou ki di sa wi. Fon bagay pou li non, pou moun ka sezi tou. Moun ka etone pou y ap mande èske se li? Èske se li k ap marye la? Èske se li k ap fiyanse la? Èske se li k ap fè kay sa? Èske se li, amèn, alelouya, m tande k vwayaje a? Èske se li ki an sante a? Èske se li k pa nan mande a ankò? Èske se li k ap viv byen ankò? Alelouya! Pè fon bagay non pou yo etone, amèn, alelouya. Menm jan lè Jezi Kris te fin geri nèg ki t avèg de sans lan, menm sakrifikatè yo etone, yo rele l plizyè fwa pou mande èske se vre, yo rele paran l pou konn si l te avèg vre. Amèn, tout moun ap diskite, tout moun ap panse de li, tout moun ap di wi se li, gen anpil moun ap di se li, anpil moun ap di li sanble avè l, tout moun ap kesyone pou yo mande l, èske se ou ki avèg la vre? Èske se ou menm? Alelouya! M mande ke gon etonman k fèt nan kan ènmi an. Amèn. Te gon etònman k fèt, Senyè. Poukisa sa k fèt la, lòm pa ka esplike l, menm avèg la pral di, èske w konn tande yon moun de ane avèg geri? Afè sakrifikatè pral di, nèg sa se nan peche l ye, nèg sa pa nou pa konnen li, se Moyiz nou konnen, nou pa konn nèg sa s on bon moun, men nèg la pral reponn papa pou l di sakrifikatè yo, èske n konnen gon moun ke Bondye konn itilize nan peche? Èske w konnen Bondye ka, yon moun ka louvri zye yon avèg ki ne, amèn, yon nèg ki avèg depi nesans li? Èske n janm tande mirak sa fèt? Alelouya. M pa konnen si nèg sa de Dye ou pa. Men sèl bagay ke m konnen se li k ouvri zye mwen. E tout moun pa ka esplike kòman yon nèg avèg nesans fè wè. Amèn, alelouya. Pa gen, amèn. Pa gen syans ki te ka esplike sa. Pa gen doktè ki te ka esplike sa. Amèn, alelouya. Yo pa kapab, yo pa kapab. Men se Bondye fidèl la konn fè sa lòm pa ka esplike a. Rantre nan dosye jèn fi sa non, papa. Piske w pa chanje. Rantre nan dosye jèn gason sa non. Piske w pa chanje. Madam sa ap soufri lontan wi. Men non tristès lontan, non chagren lontan. Rantre nan dosye l la non. Mesye sa non tèt chaje depi dèzane. Rantre nan dosye l la Yawe. Fon bagay la temwanye grandè w. Fon bagay papa, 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 papa. Fon bagay pou li non. Kiyès pou l rele, se pa ou menm pou l rele. Kot kiyès pou l ale, se pa ou menm pou l ale. Paske se ou k te di pa enkyete nou pou anyen. Se ou k te di tout sa ke n konnen nou gen bezwen nou mèt mande w li. Men nan lè sa, Pè cheri m nan, m ap mande w fè yon mirak pou li. Fè yon bagay ke lòm pa ka esplike. Fè yon bagay ki depase konpreyansyon imèn. Fè yon bagay ki depase entèlijans imèn. Fè yon bagay ke lè lòm nan chita l fè yon refleksyon l pa ka esplike. Fè yon bagay lè lòm nan rale tout fòmil li, l pa ka esplike. Rezoud yon pwoblèm. Lè lòm nan gade tout fòmil li, wè pwoblèm sa manke yon man. Pwoblèm sa gon bagay nou pa genyen. Lè n ap rezoud de pwoblèm, Senyè, lekòl, gen de pwoblèm nou ap rezoud, Senyè, li manke yon man, li manke yon bagay. Fò n al chèche l. E gen de nan chèche w ap chèche gon bagay ou pa genyen, ou wè pwoblèm sa li enposib. Li enposib pou l rezoud paske gon bagay ki pa ladan l. Men Senyè, malgre lòm nan konn mete yon pwoblèm nan nou, men l anlve yon man. Yon sèl bagay ke m konnen, gon Bondye konn rezoud pwoblèm ki enposib yo. Alelouya. Fè yon mirak nan lavi jèn fi sa. Fè yon mirak nan lavi jèn gason sa. Fè yon mirak nan lavi mesye sa. Fè yon mirak nan lavi madanm sa. Fè yon mirak, li va temwanye grandè w. Fè yon mirak, li va remèsye w. Fè yon mirak, li va fè amèn, alelouya. Li va mache di sa w fè pou li. Alelouya. M konnen, Senyè, gen moun k ap tande m nan pè. Jou mirak sa fèt la, l ap ponpe nan kay la, wi. Jou mirak sa fèt la, l ap mache an dansan, wi. Jou mirak la fèt, alelouya. L ap rantre nan legliz la, l ap danse yon lòt fason, wi. Jou mirak sa fèt la, Yawe, alelouya. L ap temwanye grandè w, wi. Li aswafe sa lontan, wi. L ap mande sa lontan, wi. Li ko wè la nan ou lontan, wi. E tout espwa l se nan ou l ye, wi. Li tounen fas li vè ou menm lontan, e sa fè ke li tèlman kwè nan ou, li pa mande, li pa fè lòt chemen, non. Se sèlman priyè l mande, wi. Se de priyè l mande, wi. Depi l wè yon moun ap lapriyè, l di, ede m priye, non. Paske sa k fè l di ede l priye, paske l konnen ou ka fè l, li kwè ke w ka fè l, Yawe. Piske l kwè w ka fè l, amèn, alelouya, san dèle, Pè, fè l pou li non, papa. Aji pwisamman nan dosye a, non. Aji avèk rapidite, non, Yawe. Pa kite mwa fini, non. Fè yon bagay pou li, non, papa cheri m nan. Tanpri, limòtèl, envizib, alelouya. Amèn, glwa a Jezi. Fè yon bagay, non, papa, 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 papa. Gen bagay ou ka fè alenstan, wi, Senyè. Gen bagay ou ka fè alenstan menm, wi. Pandan l ap tande priyè sa menm, Yawe. Ou ka fè l pou li, wi, papa. Men l louvri kè l, wi. Men l louvri men l. Men l kwè, wi, Senyè. Men l kwè, papa cheri m nan. Lonje men w nan dosye a, non, papa. Antre a tout kò nan dosye a, non, Senyè. Yon dosye k mare lontan. Yon dosye k anchene lontan. Yon dosye k kloure lontan. Yon dosye, alelouya, ènmi an fè yo wè nwa ladan l lontan. Ènmi an pa wè pòt de sòti lontan. Yon dosye, papa cheri m nan, se sèl ou menm, wi, Yawe, ki ka chanje l, Bondye fidèl la. Se sèl ou menm ki ka pote l sekou nan sa l ye a. Tanpri, souple, fè yon entèvansyon. Amèn, alelouya. E sa fè gen de bagay, papa, lè w fè l, moun pa bezwen, moun pa menm bezwen mande kiyès ki fè l. Tout moun ap wè se sèl ou menm ki ka fè sa, wi. Fè l pou li non, papa, ou konn dosye a. Gen de bagay, Yawe, lè w fè l, papa cheri m nan, tout moun ap di sa, se sèl ou ka fè l. Yo konn dyab pa ka fè sa, yo konn doktè pa ka fè sa, yo konn matematisyen pa ka fè sa, amèn, yo konn lè filozòf pa ka fè sa, yo konn lajan pa ka fè sa, yo konn renome pa ka fè sa, yo konn fanmi pa ka fè sa, zanmi pa ka fè l. Dayè, si zanmi te kapab, yo te fè l deja. Si fanmi te kapab, yo ta fè l deja. Si doktè te kapab, yo ta fè l deja. Amèn, alelouya. Si relasyon te kapab, yo ta fè l deja. Si politisyen te ka fè l, yo ta fè l deja. Yon sèl bagay tout moun ap di sa, se Letènèl ki la fè. Tanpri souple, Yawe, fè l non pou glwa non ou. Fè l, yo va temwanye grandè w. M santi pou m di w, papa cheri m nan, gen de bagay menm si entèl ta engra, men tout moun ap di sa se Bondye ki fè l. Tout moun ap di sa se Bondye ki fè l, paske yo konnen entèl pa t ka soti la, se pa yon men pwisant ki te mete l deyò, entèl pa t ka soti la, se pa yon bwa etandi ki te mete l deyò, entèl pa t ka soti la, se pa t ladwat de Letènèl ki te manifeste pwisans li pou te mete l deyò. Yawe, amèn, alelouya. Fè yon bagay, e lè tout moun va tande sa, yo va tranble devan Bondye la. E m konnen ou te fè yon bagay pou pèp Izrayèl, e lè pèp Izrayèl ap soti ann Ejip, pa dega ke w fè ann Ejip, Senyè, e chak peyi tande pèp Izrayèl ap avanse, yo pè, yo tranble, paske yo konn sa Bondye Izrayèl la ka fè. Men fè yon bagay non pou tout moun pale de Bondye jèn fi sa, pou tout moun pale de Bondye jèn gason sa, pou tout moun pale de Bondye madanm sa, mesye, e tout moun va konfese reyèlman Bondye la egziste. Ah, gen de bagay depi w fè l, Senyè, antouraj li ap wè ke w egziste. Fanmi li va wè ke w egziste. Paske yo va di, ah, Bondye a pwisan, Bondye a terib. Aji odela de sa ke nou panse. Aji odela de sa ke nou imajine. Aji odela de sa ki monte nan tèt nou. Aji odela de sa ki monte nan lespri nou. Fè yon bagay ke nou pa t janm konprann. Fè yon bagay ke nou pa t wè pòt li sòti. Fè yon bagay nou pa t wè chemen. Fè yon bagay nou pa t ka esplike. Fè yon bagay, Senyè, nou te wè nwa. Fè yon bagay nou te wè ki enposib. Fè yon bagay ke tout refleksyon nou yo, tout pòt nou yo pa t kapab fè anyen pou nou. Fè yon bagay, Senyè, ke doktè te konprann ki te fini, Senyè. Yon ka ki te sanble fini, yon espwa ki te pèdi. Fè yon bagay, Senyè. Chanje sikonstans lan, chanje tan. Konsa, nou va temwanye grandè w. Deja pa lafwa an Jezi Kris de Nazarèt. Mwen remèsye w paske pawòl la pral di tout sa ke nou mande lè n ap lapriyè, kwè ke nou resevwa l, epi nou va wè l akonpli. E piske mwen kwè jèn fi sa deja resevwa l, mesye sa deja resevwa l, madanm sa deja resevwa l, mesye sa deja resevwa l, sèlman yo akonpli nan yon minit, nan yon segonn, nan yon jounen, nan yon semèn, nan yon mwa, nan yon ane, yo va wè li akonpli. E piske, Senyè, yo va wè l akonpli, Senyè, e piske mwen kwè, se deja fè, se deja fè, se deja fè, mirak la fèt, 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 mirak la fèt a lenstan menm, mirak la fèt a lenstan menm, e piske m kwè l fèt, mwen di w mèsi, Pè. Ke non w beni, ke non w egzalte, ke non w glorifye, ke non w magnifye o non siprèm de Jezi Kris de Nazarèt. Yes, nan non Jezi Kris, nan non pwisan sa, nan non mèveye, ekstraòdinè sa, se nan non presye sa ke nou priye Bondye vivan, Bondye fidèl la. Mwen kwè ke l va fè bagay ekstraòdinè pou ou. Mwen kwè li va fè bagay mèveye pou ou. Mwen kwè li va fè sa ki enposib la vin posib pou ou. Mwen kwè li pral fè yon mirak ke menm ou menm ou pap ka esplike lòm li. Pa bliye pataje l ak yon lòt zanmi. Fè yon lòt zanmi jwenn li, ede nou touche plis moun. Tande? E si w te nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne epi peze klòch notifikasyon pou w kapab toujou jwenn chak priyè, chak ansèyman, chak bagay nou lage sou paj la, ou kapab jwenn li. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke enposib la vin posib nan vi w. Se pou fe Sentespri akonpanye w, se pou men Bondye akonpanye w, se pou pwisans Bondye rete demere sou lavi w. Ke Bondye fè odela de sa ke nou panse, odela de sa ke nou imajine, odela de sa ki mete nan lespri nou pou lavi w. Bondye m nan beni w, Bondye m nan avè w, Bondye m nan sekirize w, Bondye m nan pwoteje w. Shalom, shalom, gras Bondye akonpanye w.